Televize, jodi a vandredi 14 fevriye 2025 lan, amoure amourez yo, bòn fèt Sen Valanten. Men n ap pran yon minit rekèyman nan memwa ti jèn etidyan sa a gang nan leta te asasine nan sal de klas li, sa fè nou mal anpil. Yon minit rekèyman, chak frè n ak sè nou yo ki te gen yon ti tou rat pou yo dòmi, jodi a yo lage ozabwa. Moun Kafoufèy, moun Solino, moun Matisan, moun nan tout katye popilè yo. Jodi a, pèsòn pa epanye. Moun Petyonvil, moun Kenskòf, moun nan kat kwen peyi a. Prizonye yo, ayibobo pou nou. Mezanmi, nou menm popilasyon ayisyèn nan, prizonye yo mete m san souf depi le menm jou Arab te di li p ap pale politik ankò. Anben prizonye yo di Arab, kiyès ki pou pale pou nou? Nou gen sèl ou menm avèk TT, tan dot medya an liy. Se ou t pou pale pou nou, pou di pou fè TT pale pou nou. Jodi a w chwazi, ou di w fè retrèt. E silans la p ap bon pou nou. Men m ap di nou frè m, sè m, se mwen pou ta di nou, danje asasen sa yo, alèt ke yo mete pou yo asasinen Arab, antre tèt mwen an se yon fason pou m ka fè batay la pi byen avèk nou. Men m ap di nou yon grenn bagay, Arab genyen nou nan memwa l. Paske chak fwa m ap gade frè m ak sè m k ap toumante nan kat kwen peyi a, sa fè m mal anpil. Jodi a Sen Valanten, anpil moun ap fete chokola, anpil moun ap fete lanmou. Men moun Kafoufèy, moun Solino, moun ki gen pitit yo, mari yo, zanmi yo, fanmi yo ki sòti nan lari bandi asasine. Yon minit rekèyman nan memwa chak grenn frè n ak sè nou ki tonbe nan moman an. Nou pran minit la wi mesye.